anpil difikilte ke djaz la li menm li t ap konnen. E madanm sa te youn nan sipòtè djaz la anpil. E si toutfwa ke li menm li kite, kisa ki pral genyen, medam e mesye, kisa ki pral genyen, paske mwen menm, m pa t ap fin byen, m pa t ap fin byen. Fòk nou panse avèk fiti la dabò, fòk nou panse de preferans avèk sa k ap vini an. Ok. Se vre, se te youn nan moun ki te enpòtan nan djaz la. Se te youn nan moun ki te enpòtan nan djaz sila. Bon, si l kite djaz la la, kisa k pral gen? Ok, kisa ki pral gen? Bon, m pa konnen, m pa konnen, men m ta swete pou siksè djaz sila toujou rete nan fason l ta dwe sipoze ye. M pa ta renmen pou sa ta vin yon echèk, menm jan aprè ke Shabba te sòti nan Djakout, m pa pral, se pa sa m ta swete non, se pa sa m ta vle, men tout moun konnen ke pwoblèm nan, pwoblèm yo, yo pa konn piti. Ebyen, lè ke ou wè pou konn enpòtans yon ansanm de bagay, fòk se lè ke ou menm moun sa ki t ap sèvi avè w la, lè l pa la, lè sa ou pral konn enpòtans yon ansanm de pwoblèm ke ou menm w ap andire. E sa k fè ke m pa ka pral chita an reyalite pou m di ke entèl pa t sesi, entèl pa t sela, entèl pa t selotbò. M pa ka chita sou li, mwen pa ka rete la pou m di ke m pral wè l diferan. Ok, m pa ka rete pou m chita sou li pou m di m pral wè l diferan pa rapò avèk tout lòt pwoblèm ke djaz sa ke li menm li t ap konnen aprè ke Shabba te sòti o sen de fòmasyon sila. M kapab di se fen ane 2019 vin 2018, 2019. Ok, se te nan ane sa yo, m kwè ke sanksyon te mete antre mesye sa yo, nou vle pale de klaviyis de sèt fòmasyon, nou vle pale de Reginald Bastien, epi ki se te youn nan chantè prensipal djaz sa, epi Shabba, ke anpil moun konnen, ki se te yon poto mitan, yon gwo potorik gason nan djaz sa, ki se Djakout Number One. Vrèman, pwoblèm nan te anpil, wi. Pwoblèm nan te anpil. Aprè ke yo vin wè ke bagay la on ti jan pa parèt byen, bon, mesye yo sòti tèt yo, ebyen, resòti ke yo menm yo resòti tèt yo a, medam, mesye, se te yon bèl bagay, wi. Se te yon bèl bagay. Bon, mesye yo te vin sòti tèt yo, se te avèk Didi Santana, lè ke djaz la te fè yon gran premyè vrèman o PA, medam, mesye. Mwen menm te aplodi l, e nan menm epòk sa yo, djaz la t ap byen, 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 byen pase. Li t ap byen pase. Bon, pou kounye a la, kisa ki dwe sipoze pase, kisa ki dwe sipoze genyen, kòman tout bagay ta dwe sipoze ye, paske mwen menm m pa ta renmen pou djaz la ta vin ap mal pase ankò. Se pa sa m ta swete. Menm nan rèv, m pa ta swete sa. Ok. E m pa ta swete yon bagay konsa, paske tout moun k ap viv, gen yon bagay ke ou menm ou konnen, gen bagay ou dwe konnen, gen bagay ou dwe sipoze rantre ladann, gen bagay ou dwe sipoze inyore tou. Ok, e pou ke ou menm ou inyore yo, e sa pral depan de kisa ke ou pral konsidere, kisa ke ou menm ou pral mete an aplikasyon oubyen an ligne de compte, se kesyon sa ki pral poze. Ebyen, pou Tania Ligondé, kisa ki genyen an? Kisa ki pral genyen? Kisa ki pral gen avèk fòmasyon sila ki se Djakout Number One? Bèl djaz, wi. Bèl djaz, yon bèl djaz ki fè anpil gwo bagay nan HMI la. Si w ap pale de djaz sa, ou pa ka pa pale de Rolls Lene, si w ap pale de djaz sa, ou pa ka pa pale de Maman Absolu. Si w ap pale de djaz sa, ou pa ka pa pale de Pouchon Duverger, mesdames et messieurs. C'est très important. Ebyen, si vrèman ke nou menm nou pral di ke Tania li menm li fon kraze kite sa aprè Ronou Ronou, aprè ti pale anpil anba anba ki te genyen, bon, kisa k pase, hein? Kisa ki dwe sipoze gen? Kisa ki koz sa? Kisa ki koz sa? Bon, m te wè li t ap pale yon fason, li t ap pale yon fason aprè Jean Yves te kite, Jean Yves, yo te fè yon jan, yo te fè Jean Yves rete Ayiti, jiskaske mesye a te fon kite sa o sen de la fòmasyon Djakout Number One. m pa t rayi fason ke li menm li t ap pale. Ok, m pa t rayi l ditou, se sa k fè ke tout moun konnen ke vi sa yo, se yon bèl vi, se yon bon vi, lè ke ou menm w ap viv an fanmi, èske se pa pral yon echèk oubyen èske se pa pral yon mwayen jis pou avanse avèk, oubyen tou debarase, konsa tou, gen plizyè fason ke moun kapab avanse. Ok, m pap bliye mesye sa ki te di l t ap kite fòmasyon Harmonik. Ok, m pap bliye l non. Men djaz la kontinye la. Nou vle pale de Rodney Noël. Djaz la ap kontinye seryezman. L ap kontinye, l ap kontinye jwe, medam e mesye. Men kesyon m ap poze avèk mesye sa ki se Sendes, kòman ke li menm li ye san Rodney Noël, paske tout moun konnen ke se te bra dwat Rodney Noël ke mesye sa te ye nan Harmonik. Lè w di Rodney, ou wè Sendes. Men kòman ke li menm l ap ye? Pou Djakout number one, si n ap pale de Ti Marco oubyen Ti Marco, Marco MPS, avèk Tania Ligonde, kisa k pral gen, hein? Si kolaborasyon sa yo ta fini, oubyen ti kolaborasyon djaz sa avèk Tania ta kanpe, kisa ki pral gen à l'avenir? C'est une question posée. Men mwen menm m ta renmen jwenn repons lan. Men repons m ta renmen pou m ta jwenn nan se yon repons ki t ap parèt pozitiv nan zye oubyen tou nan zòrèy anpil fanatik djaz sila ki se Djakout Number One, ki se djaz peyi a. Ok, m ta swete pou ke tout rezilta k ap vini yo, pou yo pa ta vini negatif. Paske menm sa ki te pase a, ki te pase Djakout la, m pa ta swete pou l ta retounen pase ankò, medam e mesye. Djakout te down. Djakout te desann ba, medam e mesye. Èske se sa m ta swete la, aprè depa, aprè depa mesye sa ki se Shabba? Non sèlman li te konn jwe tanbou, e anplis li te konn chante, li te konn anime, medam e mesye. Vrèman, sa te paralize djaz la, medam e mesye, sa te paralize l. Pou Tania, èske se ap menm bagay la? Èske se toujou ap menm bagay tout moun konnen ke mwen konnen an? Paske mwen, m pa ta renmen pou menm bagay la ta rive, m pa ta swete pou ke menm bagay ke mwen te konnen avan pou ke li menm li kontinye la ditou, paske se pa yon bagay vrèman k ap pote fwi pou djaz sila, se pa yon bagay k ap pote fwi pou fòmasyon sila. Ok, paske Djakout Number One konnen anpil, anpil move moman. M pa ta swete pou move moman yo ta kontinye la ditou. M pa ta swete l. Paske nou tout ki la, nou ta swete pou tout bagay nòmal, pou tout bagay ale mye, pou tout djaz. Sitou djaz ki ap fè aktyalite dènye moman yo la, byenke lè yo desann, yo desann ba, yo desann trè trè ba. Ebyen, pou evite sa, m panse ke li enpòtan chak fwa ke nou panse ke tèl bagay pral fèt, tèl bagay pral fèt, nou dwe sipoze prepare nou dabò pou nou konnen kòman ke tèl bagay ta dwe sipoze fèt pou ke nou menm nou ta rezoud yon ansanm de gwo pwoblèm, pou ke pwoblèm k ap vini yo, pou ke nou menm nou ta yon ti jan akapare yo, pou ke nou ta yon ti jan gentan prepare pou nou rezoud yo, pou menm pwoblèm avan yo pa poze, medam e mesye. Ok? Menm pwoblèm yo. Paske m pa t ap renmen, m pa t ap aksepte pou djaz la li menm li ta kraze ditou. Sitou yon manm, pou yon manm ta soti nan djaz sa. Epi se pa nenpòt ki manm non, medam e mesye. Se pa nenpòt ki. Ok? Paske fonksyon l te gwo nan djaz la. Ok, si fonksyon pa li te yon ti jan lou, ebyen, nou pa ka rete pou nou pèdi l konsa, pou nou pa panse avèk repèkisyon k ap genyen alavni, non. Nou pa ka rete pou nou panse konsa. Nou la se pou nou pou nou konsevwa, pou nou analize fiti a. Ok? Pou nou konnen kisa k ap vini. Men, se preparasyon dabò. Prepare pou nou konnen kisa k ap vini aprè. Ok? Sa ka rive nou gen dwa di nou pa gen pwoblèm chantè, men djaz la bezwen chantè. Menm si aprè depa Jean Yves, Jean Yves au sein de la formation Djakout Number One, avan, Polo pa t tèlman pwouve li, bon, m wè ke m ap gade misye la, m wè se de bagay diferan. M renmen efò ki fèt lan. M swete pou mesye yo kontinye travay avèk Polo, jis pou tout bagay ka toujou rete nan menm fason ke yo ye a. Paske si w ap anime, pandan w ap chante gen animasyon, se yon bèl bagay. Ou pwouve yon ansanm de bagay. Lè ke ou menm ou pa la, se trè enpòtan. Mwen menm m ta swete pou ke tout bagay kontinye, tout bagay kontinye avèk Polo nan fason ta dwe sipoze kontinye. M ta swete l. M ta swete l, m pa ta renmen pou Polo ta parèt inapèsi nan djaz sila ankò. Paske Polo li menm li pa t ap, m pa t santi l ditou. Men pou kounye a la nan kèk bal m wè Polo yon lòt fason. Yon lòt nivo tout bon. Ebyen, si tout fwa ke lòt nivo a toujou la, m panse ke li enpòtan pou ke mesye yo panse tout bagay yo de manyè diferan, diferaman, n ap panse tout bagay, n ap wè yo diferan avèk Polo. M ta swete tout sa k ap vini yo pozitif nèt ale. M pa ta swete negativite a ditou paske Djakout Number One konnen twòp move moman medam e mesye. Djakout konnen twòp move moman se sa k fè ke mwen menm m p ap santi m fin byen nèt ale. M p ap santi m fin byen si tout fwa ke m ta tande djaz peyi a gen lòt pwoblèm aprè depa Tania Ligonde nan tèt djaz sa medam e mesye oubyen tou nan ban.